Oh, bebe, ou menm ki tout moun sa, cheri. Cheri, gen bagay ou pako konnen de mwen toujou wi. Ou konn tande mizik sa? Wi. Ki, bon, ou di ou pa, m pa menm ko di w ki mizik. Ki mizik, bebe? Di m non. Yon mizik ki di, Oh my God! Men gouyad! J-Bix! Egzakteman, misye tonton m li ye wi. Vrèman? Oh oh cheri. Oh my God. Bon sa m ko di w la epi w ap etone an. Gazzman Coulè de frè wi li avèk papa m. Wi. Serye? Wendy ti kouzen mwen misye ye tou. Ehe ti kouzen m. Cheri, rezon k fè se la m vin avè w, sonje m te di w sa, donk otèl ki Boca Chica a se yon otèl m te lwe pou kont mwen. Men moun yo fè m fache, m kite monnen an nan men yo, paske mwen e konsa m ye. M pa wè pou fache non, jan w wè m ye la. Konprann, m swete lè fanm ou yo vini, e pale avè yo, di yo ki rezon k fè se la m mennen yo. Apa de sa, n ap jere sa aprè. Ou konprann? Michel Martelly. Michel Martelly gon epòk se avèk papa m wi misye t ap travay. La fanmi Akra, lè yo konpare l avèk fanmi m, fanmi Akra se pi gwo pòv wi yo te ka ye lè yo konpare avèk fanmi m. Ou fè m vrèman santi m. O o, avyon ki te tonbe an Ayiti dènyèman an. Se yon avyon m te achte ba yon zanmi m pou trafike de Okap a Pòtoprens. Ay. Bon, gon dènyè bagay ankò. M pa konnen si w te raple pwogram ki te fèt Ayiti an, lè Sen Pol te antre an Ayiti. Se mwen ki te antre misye wi. Wilclef Jean, bon gen nonm nan ankò, e Rick Ross. Pwogram sa e mwen ki te fè l. Rihanna ankò antre Ayiti se mwen menm. Milago antre an Ayiti se mwen menm. Kòm yo pouse m kite Ayiti yo fè m vin isit, m oblije. Konprann? Mesye m gon bon nèg nan menm la wi, nèg mwen. Ah bebe. Mwen gran alatèt wi bebe. Sa w pale pou fè? Sa w pale pou fè? Ah. Oh. Sa e moun yo cheri? Wi cheri. Ou mèt pa, ou pa gen pè pale yo de mwen non. Bonsoir. Salut. Se moun yo sa? Oh, sa gen patizan. Gras a Dye. Oh, Nadège, se moun yo? Wi, se moun yo, wi. Vous pouvez, mesye, nou ka kanpe isi. Se kiyès ki papa w nan tout moun sa yo? Tonton m, papa m, frè papa m. Se yon trè bèl fanmi. Wi. Ok, se Don IB? Moi, je suis Asigwav. Ah, genlè fanmi w yo pale fransè tou. Oui, je parle beaucoup. Bon, se byen sa. Bon, kanmenm, se yon fanmi ki trè edike. E ou tande non, se Don IB. E ou menm, patizan, donk? Mwen, je suis Bon Grenn. Kòman? Bon Grenn. Bon Grenn. M renmen sa nan fanmi nou, nou fè anpil efò. Wi, wi. Konprann? Bon, youn nan grenn bagay ki etone m, malgre nou fin granmoun, n ap fè efò nan lang fransè a. Non, fransè a, je parle beaucoup. Ok. Bon, e ou mèt pale avè yo, Nadège, pou ka di yo rezon ki pèmèt ke m vin la. Bon, ban m pale pou ou. Rezon ki fè se la a nou oblije fè ti kanpe, se paske gon otèl ke m te lwe pou kont mwen nan Boca Chica. E mèt otèl la fè m fè yon fache, m kite ti monnen sa nan men l. Men nan, lè m fè kèk tchèk nan otèl pou m ta desann avèk demwazèl la pou m ta fè reyinyon an, konprann, tout deja okipe. Mesye yo te nève m, m t ap just achte youn konplè, m fini, kòm m pa fin renmen isit, m oblije. C'est comme ça. Se sa, se sa. Bon, e m renmen l anpil. Rèv pa m se fonde yon fwaye avè l. Jan w wè m la, m gen avyon prive m. Lè m ap vwayaje, li p ap moute nan avyon piblik. Ok? E nou menm tou, se pa pou di n pral nan avyon piblik non. M ap achte yon avyon fè nou chak la kado. Paske yon fanmi konsa k posede yon bèl moun konsa, fò m onore nou. Ok? Sou avyon w te vin la, hein? Hein? Sou avyon w te vin la? Wi, m pa vin la sou avyon. Machin mwen la nan kafou a la ap tann mwen. Ok? M gon dènyè mak machin ki fèk sòti la, m pa konn si w konn tande mak machin sa yo. Ok? Mete nou alèz. Nan yon ti tan la, m ap rele machin mwen, gen kèk ti bagay a bwè, e gon moun la k ap pote pou nou talè la tou si n vle. Ok? Nou ka esplike m pwoblèm nou, kisa nou vle, kisa nou renmen nan mwen. Paske se yon bout mwayen k la. La fanmi Akra se pòv yo ye devan fanmi. Alright? Ah, ou menm se fanmi Akra? La fanmi Akra. Si m te soti nan fanmi Akra, m t ap regrèt monchè. Hein? M t ap youn nan fanmi ki t ap pi malere. Ou konprann? Fanmi m, se yon fanmi ki pi gran an Ayiti wi. Youn nan grenn avantaj ke m genyen nan fanmi m, menm ti sè m nan kòm dènye nan fanmi m, li gen avyon prive l. Se 6 avyon wi ki gen nan fanmi m. Bon, pou jan nou akeyi m byen, kòm m di n sa deja, demwazèl sa n ap gade la, m ap tou vwayaje avè l. Jan w wè l ye la, m pral achte avyon prive l pou li. E nou menm, m ap fè nou chak kado yon avyon. Mèsi davans. E si nou gen lòt moun nan fanmi an ki gen pwoblèm, ekri nou yon ti papye, fè m konnen, m ap fè chak yon kado. Mèsi davans. Ok? Mete nou alèz, mete nou alèz. Gade, ou gentan di mèsi davans. Ou gentan di l mèsi davans. Papi, w ap ese fatige w, non? Non, fò w tande, fò w tande m. Ou gentan di mèsi davans. Kounye a l gentan wè kiyès ou ye. Bon, mwen menm, m se yon nèg ki deja alèz. Papi, se yon moun alèz m ye wi. M renmen bay anpil. Gade, ou renmen bay. Bon, mwen e pa pran m vin pran la. Wo, papi, ne dis pas ça. Ou pa ka gon nyès mwen konsa. Epi pou m ta met antren nan li menm, pou m gentan ap mande w. Se vann vin vann ou. Non, se pa nou k mande l. Se li k ofri l. Non, se Avè w m ap mache. Avè w m ap mache. Men pou ou menm, ou wè se yon pawòl serye. Papi, papi. Pa bezwen konn si se serye, si se pa serye, mesye. Se li k ofri nou. Ou pa tande? Misye yon nèg, misye gen defo vre. Se li k ofri nou. Papi. Misye gen defo vre. Gade kouzen m, mesye. E pa lè moun kouzen m genyen non. A gen la kouzen. A ban m lamen monchè, e kouzen w monchè, ou menm w ap pale se vre. Kòman nou konèt misye? Kòman bagay yo ye, sa k ap fèt? Nou sove, nou sove, bon m sove. Bon mwen menm m pa fè anyen ankò. Yo tiye Izo, yo tiye Izo. Ki tenten li? Kouzen nou. Kouzen Izo ye. Pitit frè manman w, pitit frè manman w. Ou konn Izo monchè. Ou wè li? Pitit sè, pitit frè, nou tout nèt. Nou sove wi. Ou pral nan menm kan a misye. Sove sa li, kòman sa, sa l genyen? Misye. Non, li pa t janm te vle wè Izo non. Yo tiye l, li fanmi nou se vre men li pa t janm vle wè l non. Izo fè kouzen. Non, bon te lage dèyè nou pou l tiye, sa k fè m di l sa. Misye ap di nou la non. Pou kite m sa wi. Menm avyon m pral achte ba nou. Ah bon, mwen m pa konnen, mwen se anba m prale, m pral bay nouvèl la, mwen menm m pral fè l pase kòmsi m te pase di sa, mwen m kontan, bon mwen m te kontan, men m te kontan mwen menm m ale. Tande m. Sa ye, Izo se kouzen? Izo kouzen li ye. Gade yon kout pik. Non, men ou pa bezwen poze l kesyon non. Pa poze l kesyon. Non, se li te di t ap fè nou kado. Pa poze l kesyon. Sa vle di ke mwen m pa konn anyen, m pa konn anyen. Li di l ap fè nou kado yon avyon. Depi moun nan di w l ap fè w kado, ou gentan bay kè w. Mwen m pa bay kè m, m di w sa, m di avèk plezi. Pa poze l kesyon. M di avèk plezi. Ou konprann? M di avèk plezi. Anben, w ap pase nan menm pozisyon avè l la. Ou kwè w tande sa m te di talè a? M di, pawòl sa yo pa pawòl serye. E pa fòt mwen non. On lanp yo limen nan dèyè m wi. On lanp wi. Kouzen, yn segonn.